Non pa m se Linda. Mwen se Black d'Haiti. Mwen se Davis. E mwen chinwa. Ou dakò non? Misye jwe yon gran mouvman la fòm veye misye ak madanm mwen papa. Pa renmen sa vre non. Sa pa anyen bon moun nan si moun nan renmen l oblije ba li, li banm youn met sou. Cheri, kote w pral la m wap chache mwen konsa. Ah cheri, pou jan w wè m nan kay la bebe, m santi m strese cheri, fòk mwen ale pou m ka chèche travay bebe, fòk nou manje kòkòt. Evre? Ya bebe, fòk mwen sòti pou m ka chèche travay bebe. Enben, antoulèka cheri pa gen pwoblèm, nou gen bil pou nou peye se vre pou nou manje. Kòm gason pa konn ret chita nan kay, bon ou mèt ale men m pa kache di w m p ap rete la pou kont mwen non, m ap sòti m pral kot kouzin mwen. M pa konn sa w di. Yeah bebe, m pa gen pwoblèm non cheri, men fòk ou konnen, ou konnen ou gen yon lè pou sòti e ou gen yon lè pou antre. Cheri m ap vini, ou konnen m pral gade kote m jwenn yon ti travay bebe, ebyen n ap pale kòkòt. Pase bòn jounen. Dakò. Dakò cheri, pase bòn jounen. Dakò. Bonswa. Bonswa. Mwen se sa m t ap mande w la. M pa konn si sa ap deranje w. M vle travay ou konnen ale pou fè lajan. Váyase de ahí, loco. Yo no entiendo lo que tú estás hablando. Dime, habla claro, loco. Yo no entiendo el idioma que tú estás hablando. ¿Qué fue? Travay, wi, m vle pase. Travay, travay. M vle travay pou fè lajan. Pero yo no entiendo lo que tú estás hablando. ¿Qué es lo que tú estás hablando, loco? Shit! Nan imigrasyon ki te pran la. Kote l ye la menm, hein? Yo, men, yo, ah, e Ayisyen w te ye menm, sa vle di m ap pale kreyòl avè w pou kòz ou pa tande a menm. Kote kamyon an ye m di w menm, kote l ye? Gade yon istwa, mesye, gad kòman Ayisyen, mesye. Shit! Ale mwen, m pa konn, m pa konn. Shit! Mesye, gad kòman Ayisyen fòkè, mesye. Sa vle di nèg la byen pale kreyòl, mesye. M mande l travay, m ap chèche, men tèlman bagay yo pa bon mwen, mesye. M di l konsa, lè m di l men kamyon imigrasyon, se lè sa l gade m. Mesye, se Ayisyen fòkè vre wi, mesye. M pa t panse sa pou Ayisyen yo vre non, menn. M pa t janm panse sa vre. Non, yo mare m, yo mare m. Oh, patwon, sa k gen la frè? Sa k ap fèt avè? Ah, nou poze frè, sa k gen? Yo pa wè w menm jan, sa k pase? Ah, ou konnen frè men, nèg la renmen poze men, chèf. Fè bèl bout bagay men, w ap klere bagay sa yo nan zòn nan, sa k gen frè? Sa ki nan blòk anwo a? Ah, monchè, m pa pran manti patnè, pa gen anyen menm non frè, sa k fè menm yo m fè lari a la patnè men pou m ka jwenn avè w bagay, m di ah, m jwenn a patwon an la bagay men yo frè men, bagay ka tonbe wi frè, paske men pakèt ti blòdè nan zòn nan ap vire byen fre bagay sa yo patwon men, tchè. M santi m ap travay avè w bagay sa yo trè lontan menn yo. M santi m raz wi menn men bon menm yo m pa ba w manti frè menm yon ji m pa ka bwè non frè. Monchè kalalou menn. Avwa m wè demwazèl menn men m toujou wè demwazèl la pase nan zòn nan m pat janm ko rive sou manzè. Manzè vrèman enterese m menn. M pat janm pran chans pou m te pale ansanm avèk li non men avwa m resi rive sou manzè menn. Men manzè di m konsa l gen mari. Men l jis ban m nimewo telefòn li menm. Ou konprann sa m vle di w la? Sa k pi enpòtan l ban mwen, li ban m kontak li, kounye a m ap jis met may sou li la pou m ka konnen sa m ta fè pou m te ka bon a manzè. Men yon sèl bagay m ta vle pou relasyon manzè a ta kraze menm. Kòman m te ka fè la menm? Woy! M pa konn si m bon la non pou m al kot kouzin mwen an. Pase fòk m pa ka soti nenpòt ki jan. De tout fason, bon. M prale konsa. Dega non. pati ou ye menm? Monchè, Mezabwa. Ah! Ou wè sa, ou wè sa. Sa w di a e pa manti non. Pandansetan menn. Sa e manzè yo menm. Ah, pa gen pwoblèm non. Kalalou, sa w di m fè a m ap fè l. M p ap kite manzè wè m vre. Ebyen, ale, ale. Demwazèl, demwazèl, silvouplè, vin pale. Eskize, m pa konn si w se sou wout ou la. M pa konn si w te ka ede m. Sa gen yon ti kay m tonbe nan ji a la menm. M gade mwen sou karetye. Oh, gad kòman yon jènòm okipe w. Kòman yon pay ki tonbe nan ji la? Sa pa anyen, sa pa anyen. Mèt vini, vini, vini sere mwen silvouplè. Ou pa gen moun nan zòn ou la ki ka wè m ap soufle zye w pou ou silvouplè? Non, pa gen moun, pa gen moun mwen M pa wè pay la non, kote l ye la? E la, la l ye. Ah, ok, ok. Ou pa wè l, ou pa wè l? Ah, ah, m wè l vre, ban m soufle pou ou. Mèsi anpil wi. Ah, enben ok, pa gen pwoblèm. Se pa ou la, pa se pa tire. Ah, pa gen pwoblèm cheri. Yo, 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 vin pale w menm, vin pale w menm. Wè sa m sot fè pou ou la, wè sa m sot fè pou ou la. Ti gason. Men foto a, ti gason. Bay, bay, koute kòb ou, bay m sot fè pou ou la, frè. Monchè, e boul grenn mwen ye, monchè. Ok. Men, men, men. E kòman, kòman menm? Byen, byen, wi. M ap voye l bay mari manzè. Bon, voye l ba li, voye l ba li ou fini. Èske w kwè relasyon sa ap kraze menn? Oh, byen serye mwen. Byen. Monchè, respè pou ou, frè pa m. Mwen bezwen w anpil. Alèz, pa gen chè. Ebyen, n ap pale apre m lakay la. Ebyen, pa gen pwoblèm, w ap ban m tchek, ban m, ou gen nimewo telefòn? Depi relasyon an kraze, m ap gentan di w aye. M bezwen relasyon an kraze pou manzè ka reponn mwen pi rapid. Ban m move, ban m move, pa gen pwoblèm. Dakò, dakò, kolòn. Pa gen cho. Kèt mesye. E kòman misye ap jere bagay yo menn? Gade, gade, gade lè misye pwale menn. Misye jere yon gran mouvman la. Fò m veye misye ak madanm mwen papa. Si m pa veye misye ak madanm mwen, ap gen gran pwoblèm menn lè w wè misye zanmi m nan papa fò m veye l papa. Wi. Mèsi pou nou. Fò m ale papa. Zo, m pa p ba w manti. W ap travay ansanm avè m lontan. Ah, lontan sa patwon men. Ban m kab la, Zo. Konbyen w bezwen la pou m Ah, patwon. Ah, e sa m renmen avè w la, patwon. Ah, depi m di m bezwen, yo, depi m di m bezwen kòb bagay sa, ou vide kòb sou mwen, patwon. Ah, e patwon mwen, mwen, vide kòb sou, vide kòb sou mwen, vide kòb sou mwen, patwon. Ou mèt vide, anvayi m ak kòb, patwon. Anvayi pòch mwen ak kòb, patwon. Ah, patwon, patwon, poko ale konsa, patwon. Pa kite piblik la wè, patwon. Mete l konsa, patwon. Mete, mete l anndan sak mwen, patwon. Pa kite moun wè, patwon, mwen. Gen je k ap gade, bay. M pa vle yon je ap gade la, bay. Ou mèt lage la. Yeah. Patwon, anpil respè, anpil love, wi. Patwon, mèsi anpil, patwon. Mèsi anpil, patwon. Non, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm, patnè. Bonswa, mesye, kòman nou ye la? Oh! Patwon. Kòman nou ye menm? Sa k ap fèt menm? Anfòm, mwen konnen tèlman bagay yo pa bon. Wi patwon, m pase nan zòn nan, m wè sa deranje. Depi travay m ye, m pa wè se ka ede m nan ka sa. Ah, gen travay ou ye? Wi, gen travay. Ki tip de travay ou fè? Ah, m fè tout travay ki genyen, m fè tout. Sa bon travay. Ou di m konsa, ou fè tout tip de travay? Wi patwon, m fè tout tip de travay. Ah byen, m gen anpil travay la, m pral ba w travay. Yo, patwon, ki bagay ou pral bay travay la? Tout travay ki genyen, patwon, m ka fè tout wi, patwon. Non, e lè manman de travay. Non, patwon, m ka fè tout travay yo nèt, patwon. Ki travay li pral fè, patwon, m pa ka fè? Patwon, w pa konnen m fè tout travay yo nèt, patwon. M ka fè tout travay nèt. M ka fè tout travay yo nèt, patwon. Ki travay yo? M ka fè tout travay yo nèt, patwon. Ou mèt, patwon, ou mèt ale, bay sa, ou mèt ale, m ka fè tout travay yo nèt. M ka fè tout travay yo nèt, patwon. Patwon, patwon, w pa sonje m di w m ka fè tout travay yo nèt? Non, patwon, patwon, ou pa konn kisa m ka fè, patwon? Iyen dans, patwon. M ka fè tout travay yo nèt. Depi se travay ki bon, mèt byen, patwon, tout travay nèt. Patwon, m ka fè tout. Patwon, lave machin, lave kay, patwon, pase swa, pase bwa mouye, lave veso, patwon, tout travay nèt, patwon. M ka fè tout, patwon. Ebyen, pa gen pwoblèm. Ebyen, ebyen, ok, patwon. Antoulèka, antoulèka, tout bagay nan men w, tande wi. N ap pale, patwon. Ok, ok, pa gen pwoblèm. Anpil love, patwon. Yeah, yeah. Bonswa. Oh, kouzin. Kòman w ye la? Sòti nan la, pitit mwen. Wi, m fè w pase. Sòti chaje pitit mwen, m pa pase m pa sòti a 10 è, mwen gentan 9 è 30, m pa ka rete ankò. Ah, ben ok, pa gen pwoblèm. Dakò. Kèt mesye, gad jan yon piti mechan mesye. Patwon an t ap byen ban m travay, jan m wè patwon an asepte m nan men, e piti an k ap fè fòkè li menm, chè, m santi m gen gran pwoblèm la brother, paske patwon an t ap byen ban m travay vre, men ou konn pou piti a, piti a fòkè men, ta piti, poze w tande piti, e mwen chinwa, ou p ap dakò non, humm. Sa k pase menm kouzin, sa k pase mwen tounen ankò wi, mwen vin kote m pitit. Bon m byen prese wi, n ap fè rapid pou m ka Ah ou konnen kouzin, m te gentan pale w kòman bagay yo sitiyasyon yo te ye pou mwen. Kounya la bagay yo vin pi rèd, mèt kay vin mande kòb, misye pa ka jwenn li pou l bay. Pwoblèm pi rèd, e nou dwe kòlmad achte bagay pou nou manje pitit, pwoblèm. Ah, bagay yo kisa w di m la pitit la, m dwe moun tou pitit. Si nou dwe, e tèlman m wè bagay yo rèd pou mwen, bon wè mesye a, mesye a m oblije bay mesye a nimewo telefòn mwen. Ebyen kouzin mwen cheri, m pa ka di w non non paske pa gen moun ki renmen mizè pitit, pa gen moun ki renmen mizè. Si w pa byen viv w ap mal viv. Afè dèt janm e vwazinay la mete sou de ran pitit, yo fè lajan kay. Ey tèt chaje. Kouzin mwen jan m konnen w se yon moun ki entèlijan, ou pi lele. Ki moun ak pitit e ou rete anba nèg sa yo cho kouzin. Hey, sa w di la pitit? Jan m cho, enben m vann zouti an m pa remèt metye a non, m ap janm kite pitit. Genlè e lè m mouri m ap kite bagay sa. E sa m konnen pitit, e mwen cheri ou konnen. Ou pral vin di m te rete anpil. Ah wi cheri ou konnen. E mwen t fè w rete la vrèman. E sa m konnen pitit, jan m konnen w te cho madanm pitit. Madanm fè espò non pitit, mizè pa dous. Mizè pa dous pitit, e vre kouzin m pa dekouraje. Fò m pa pase mizè anba gason. Klaro pitit, klaro. Se konsa la ye la pitit. Y se fue de ahí. E ou menm nonm sa, kòman, e kouche tout lasijounen ou pap chache travay, ou pap al chache travay pou travay?